li t ap tann jous e li t ap tann Sevren tonbe. Ebyen, te gen plis ke 70 milyon dola ameriken ki te rantre nan ministè lagrikilti, men fòk nou ta wè ke fèm nan se te yon pak kochon. Eskize m ekspresyon an. Alò, ti endesans sa a, m pa t mande otorizasyon pou m lage li. Ebyen, nou wè yon lèt la k parèt nan Kou Siperyè dè Kont ki egzakteman fokis sou dat sa ke m te di a, kòmanse nan ete 2008, rive nan 2016, ke mesye yo ap mache tout kote gade ki kote yo te fè ministè ki ann Ayiti yo, sitou ministè lagrikilti te fè gagòt avèk kòb la olye ke yo te fè travay yo, ebyen nou jwenn ke yo bayone, yo bay vag, yo bay Kou Siperyè dè Kont vag sou bagay sa a, e ke lèt sa a li adrese o premye minis Céant, ebyen, e n ap swiv. E 617 287 22 00, 617 871 61 61. Avan nou antame pwogram nou sou sistèm nève, nou gen yon blag nou kapab bay, men blag la li gen yon ti endesans ladan li. Èske nou mèt bay blag la oubyen nou mèt pa bay li? N ap tann 3 apèl. M pa kwè n ap dòmi e m ap tann pèmisyon nou. Pa vre? E pou m konnen si m kapab e kontinye avèk koze sa a. Ebyen, e gen yon moun ki vle voye yon mesaj, m pa t ap li mesaj la non, ekri l ankò. Donk, nou gen yon premye moun. Ok, alo. Alo? Alo? Wi. Lage blag, lage blag. Padon? Lage blag la. Lage blag la, sa fè youn toujou. N ap tann de lòt apèl. E, bon, e, te gon mesaj ki te ekri la, m pa t gentan li l, zye m pa t sou screen nan. Silvouplè, m pa konn si se enjenyè a, si se Lomèl. Èske w ka ekri l ankò? E n ap tann de lòt moun, e avan n kontinye, avan pou n konnen si n lage blag la. N ap fè sa majorite a di. Se yon ti endesans tou piti l gen ladan li. Pa vre? Se pa gwo gwo endesans. Bon, e n ap kontinye. Donk, w ap tande, ou branche sou pwogram ou, Inivèsite Enfòmèl. Inivèsite Enfòmèl, n ap tann lòt apèl pou n konnen si n ka lage blag la, si n pa ka lage. Ok. Ok. Bonswa, Inivèsite Enfòmèl. Wi, ou mèt ban nou l wi, n ap tann ou. Oh, mèsi anpil. Donk sa fè 2, donk se li deja lage paske nou te di 3, men 2 moun deja di nou, nou mèt lage blag la. Pa vre? Ebyen, bon, nou di mèsi pou patisipasyon ou. Donk, e, oh, ok. Alo, bonswa, Inivèsite Enfòmèl. Bonswa, li te dwe tonbe deja. Oh, bon, enben, tout moun di m mèt lage blag la. Enben, m ap lage l. E topik nou aswè a se sistèm nève. Men li gon blag ladan li ki gen yon ti endesans. Ok. Bon, e, bon, nou deja gen e 3 pèmisyon, n ap pran sa, men nou deja gen fe vè. Alo, bonswa, Inivèsite Enfòmèl. Alo, bonswa. Wi, bonswa. Lè sèlman lè w fin lage blag la, m ta renmen w ban m pwen politik ayisyen sou Duvalier. Bon, sa nou pran nòt, men kòm nou te deja pwograme pou n pa t fè sa aswè a, nou pran nòt, epi nou pwomèt ou n ap retounen avèk li. Mèsi anpil. Paske gen bon politik ki te konn fèt nan ti zòrèy kache, nan ti bout kay, nan ti bagay, men ba yo, fò ban nou ti enfòmasyon ladan yo wi, mèt Pierre, paske nèg se ale yo prale, fò n jwenn yon ti politik ladan pou m wè. Paske jodi a m wè chanm sena ameriken an ki reyini la, m pa wè kote Don Kato ap tire pye, nèg yo ap tire kout pwen, kote nèg yo ap bagay, tout moun rete kal epi tout moun, tout ba yo. Ebyen, bon, nou di mèsi. Pou nèg yo enfòme. Ok, nou di mèsi. Bon, nou jwenn plis ke 3 moun ki ba nou otorizasyon pou blag la. E Ok, mèsi. Mwen live sou Facebook. Ok, m live sou Facebook. Bon, mèsi. Pa gen pwoblèm. Jodi a mwen sou Facebook. Donk, tout moun ap gade Inivèsite Enfòmèl avèk Doktè Duane Pierre. Bon, nou di mèsi. M pa konn si se Lomèl, si se Enjenyè, men se 2 gouden a 50 santim. Nou di mèsi. Bon, blag sa a, N a prale avèk sistèm nève paske nan tan ki sot pase la nou pale anpil de kòsmòs. Alò kòsmòs se non pou inivè la. Nou pale de galaksi, nou pale de sistèm solè kote ke n ap viv la, nou pale de planèt e nou pale de limyè. Donk pa ta ka gen limyè san zye. Donk nou dènyèman nou te pale de zye avan nou te Donk dènyèman nou te pale toujou avèk ti neve a, men se toujou pwogram limyè ke l te vini. Donk nou ladan li. Ebyen, blag sa a, se yon kote ke m te li l, men ki kote ke m te li l, m ap di nou ki kote ke m te li l. An 1980, mwen rantre ann Ayiti, se, alò se an jiyè 1980 ke mwen te genyen doktora mwen, ke nan Oklahoma State University. Donk mwen te renmen peyi a, m te pwomèt m ap retounen ladan l, mwen te onore pwomès mwen, mwen te retounen. Lè m te retounen, m p ap rantre nan twòp detay pou m pa pèdi twòp tan, kòm nou di direktè jeneral la, nou di sa plizyè fwa, li pa t resevwa m byen. Pou kou pa fout tounen kote w soti a, ke w te gen metriz, ke w te gen doktora, sa pa fout sifi yon mèd pou mwen. Donk se sa misye sa a te di mwen. Donk m p ap rete sou tout detay yo. Donk sa te en ti pe fristre mwen. M pa t ezite retounen Nouyòk. Lè m retounen Nouyòk, e madanm mwen pa t Ayiti avèk mwen, madanm mwen te Nouyòk, paix à son âme, la li kite mwen, kòm nou konnen 7 septanm ki sot pase la a. Ebyen, lè m retounen Nouyòk vin jwenn madanm mwen, e mwen rankontre avèk Ano Pwenvil, chantè sa a ki sot chante Minuit Chrétien, onè lasosyete pou nou an. E li marye a ti sè madanm mwen, alò nou de a nou marye a de sè. Epi misye di m, Djo, Djo, e an atandan w jwenn yon bagay pou fè, èske nenpòt bagay ke w fè, ki ou jwenn pou fè pou met de twa dola nan pòch ou, èske w ap pran li? M di misye wi, mwen deja gen pitit. Mwen kite Ayiti, m pa gen anyen m ap fè. Misye di, si w vle, nou pral fè, m travay kòm sekirite nan konstriksyon, m ap mennen w. Sètaensi ke misye mennen m al fè sekirite nan kote ki gen konstriksyon. Men, pou moun ki konnen New York, fò m di w se jis kote ki rele Yonkers. Alò, nou rete Brooklyn. Nou rete Brooklyn. Donk, lè w pran tren, w ap travèse Brooklyn, ou travèse Manhattan, ou travèse Bronx, ou pral nan Yonkers. E lè m rive nan Yonkers, e m te ase jèn, lè sa a m te ase jèn, men lè m rive nan Yonkers, se mwen sèlman ki chita nan tren an. E m en ti pe pè, donk pou m te ka fè trajè sa a, e trè souvan, lè m jwenn yon kontra, m al fè sekirite nan konstriksyon. E mwen te tèlman pè lè mwen se mwen sèlman ki ret nan tren an. New York, wi. Tren an tèlman al lwen avèk ou, lè w rive yon kote, ou wè ou sèlman ki ret ladan li. Donk mwen kite bab nan figi mwen. Mwen mete yon vye djakèt sal. E m mete kaskèt mwen devan dèyè. M sanble a bonm piske m pè. Lè w pè, sa w fè? Ou fè moun pè tou. Donk se konsa ke m te al fè bagay sa. Men, gen de lè se nan nwit, gen de lè se lajounen m al fè sa, men gen de lè se nan nwit. Yo konn pase nwit la, ou konnen kote ki gen konstriksyon, yo gen yon mobile home. Se enjenyè a oubyen fòmann yo, m pa konn kisa k ladan l. Se nan mobile home sa nèg kache, potko gen cellphone tankou jodi a. Donk gen yon telefòn ladan li. Yo di w si w tande bwi, paske e pa yon sekirite ame ke m ye, se yon watchman ke m ye, se obsève m ap obsève. Si w tande byen, si w tande bwi, pran telefòn, rele lapolis. Donk se sa ke n te fè alò. E si w te mande m kilè m te kite sa, donk se te epòk an 1900, e te 1980, se lè boat people t ap rantre nan Florida anpil, anpil, anpil. Donk finalman, donk m te gen kouzen m, lòt jou madanm misye ale tou menm jan madanm pa mwen. Donk misye te konseye m desann anba, donk m te jwenn premye djòb mwen e nan University of Miami. Men ann rete nan sekirite nan mobile home nan. Donk se la blag la ye. Epi koulye la, ou konnen nèg sa yo, e redneck sa yo, blan, kalite blan a djin, m pa konnen. Aksyonè sa yo konn wè sou nenpòt vye pikòp ki sale pou yo tchwe w nan lari a. Tout moun fè eksperyans sa, nou konn a ki pwen nèg sa yo malelve, nèg konstriksyon sa yo. Ebyen, se te a tip de moun sa yo m te annafè. E ou konnen nèg sa yo ransè yo ye, yo ekri nenpòt bagay. Alò, mwen yon bagay ke yo ekri, mwen te li. Se sa ki blag la. E apre sa, n ap antame, n ap kontinye avèk sistèm nève. Men kisa yo te ekri. Yo di se tout ògàn nan kò nou, on jou ki chita, yo fè on reyinyon pou yo konnen kiyès k ap chèf. Donk, Ògàn yo rantre nan konpetisyon pou konnen kiyès k ap domine, kiyès k ap chèf. Alò, premye sa ki pran lapawòl la se bouch. Bouch di, men se mwen menm ki pou chèf, paske menm nan Labib, nou jwenn okòmansman se te le Verbe, okòmansman se te la parole. E pou n kòmanse fè reyinyon an la, se mwen k ap pale. Se mwen k pou chèf. E men lè se te tou pa zye pou zye pran lapawòl, zye di, o, o, si mwen menm m pa t ap la, nou pa t ap wè bèl koulè, nou pa t ap wè bèl mouvman, nou pa t ap wè moun k ap danse, e, konprann, nou pa t ap menm ka mache pou n al legliz, nou pa t ap ka mache pou n al lekòl, nou pa t ap ka li, etsetera. Donk, se mwen ki pou chèf. Alò, chak ògàn pran lapawòl tou a tou. Nen di si nou pa mete m chèf, m ap fwenk toufe nou tout. E m ap bouche nen an, m p ap respire oksijèn, m p ap rantre. M ap mouri. Lang di si e pa mwen k pran lapawòl, nou p ap konnen gou manje. Zòrèy di si m pa pran lapawòl, nou pale, nou mèt pale, nou p ap tande, menm nou menm ki pale la bouch, si m bouche nou, nou p ap tande. Epi koule la a, sa se te sans anlè yo, ògàn ki anndan yo kontinye a diskisyon an, kè a di m p ap ponpe san nan tout kò a. Yon fwa m pa ponpe san nan tout kò a, se fini, ou mouri. Donk se mwen k pou chèf. Poumon di, non, se mwen k pou chèf paske se mwen k distribye oksijèn ban nou. Pankreyas di, m pa chèf, n ap gen pwoblèm sik, m p ap kontwole sik nan san nou, n ap mouri. Liver, sa yo rele fwa, li di menm bagay la. M pa chèf, nou p ap ka fè dijesyon grès. Lestomak di si m pa chèf, n ap oblije manje chak segonn, paske nou konnen lè manje desann nan lestomak nou, se yon depo ke l ye, se sa k fè w ka manje maten, ou ka tann jiska midi 2 zè pou w pran yon lòt bagay, paske se yon depo, se yon rezèvwa manje ke l ye. Ou konprann kidne, nou tande pale de kidne. Kidne di, m pa chèf, m p ap filtre san, paske djòb kidne se filtre san pou retire salte ladan l, paske lè w manje gen salte k rele ire ki rete nan san w, se yon pwazon ke li ye, l ka tiye w. Donk se wòl kidne a pou l filtre san, pou l retire ire a, donk ire, irin, donk li elimine l sou fòm irin, e ti entesten, gwo entesten, chak moun defann dwa pa yo, se yo k pou chèf. Finalman, dènye ki pran lapawòl la, se anis, alò se ti ensepsyon an, se twou dèyè a. Li di, o, o, si mwen menm nou pa nonmen m chèf, m ap fout bouche m, fout nou konstipasyon, m fout toufe nou tout. Epi, menm la tout moun di, ou se chèf, se ou ki chèf. Ok, donk, la nou fini a blag la, men yo tout bagay sa yo, yo genyen rapò pou wè avèk. Ann rantre nan topik nou aswè a san n pa kanpe, sistèm nève. Yo tout yo gen rapò pou wè avèk sistèm nève. Donk, petèt ke nou ta kab di Latè se yon bèl planèt, nou ka pale de linivè a, e nou ka pale de Dye, nou ka pale de edikasyon, nou ka pale de tout bagay. Dayè, istwa sa a nou sot bay la, ki yon ti pe komik, li fè wè ke pa gen yon bagay ki pa enpòtan, tout enpòtan. E pa egzanp, mwen menm antank agwonòm, mwen kontinye ap batay pou devlopman riral e agrikòl, paske agiman pa mwen se ke nan tan lontan, lè moun potko kòmanse pratike lagrikilti, premye moun yo, premye sa nou rele primitif yo, yo te rele nomad, ebyen moun sa yo se nan forè yo t ap mache keyi grenn bwa. Se zannimo yo t ap chase, lè e pa t zannimo ki te chase yo tou, paske yo te an menm tan predatè e pre, sètadi yo te ka chase zannimo pou yo manje, men gen zannimo ki te konn manje yo tou. Oke, donk nan ansyen tan sa yo, ebyen moun sa yo pa t ko kòmanse pratike lagrikilti. Men, si nou konnen, nan tan Jezi, pa egzanp, nan tan Jezi, yo pa t panse, an depi de tout gè, de tout gwo lame w t ap mache kraze moun, yo pa t panse ke popilasyon mondyal la te depase yon milya moun. Yo pa t panse popilasyon mondyal la te depase yon milya moun. Si nou fè yon paralèl avèk sa k t ap pase ann Ayiti, ebyen ann Ayiti, nan zòn 1800, avèk Tousen Louvèti, 1804 avèk Desalin, nou pa t gen yon milyon moun non pli ann Ayiti. N ap fè yon paralèl. N ap fè yon paralèl. Oke. Donk, nan 130 an, popilasyon ayisyèn nan double. 1 milyon an vin 2 milyon, nou nan 1930, daprè estatistik, daprè sa ke yo rapòte. 70 an pli ta, popilasyon 2 milyon an vin triple, li vin 6 milyon, nou rive nan lan 2000. Jodi a n ap pale de 11 milyon moun. Men bagay yo rete menm jan, peyi a vin pi mal. Si nan tan mwen menm, m panse gen moun la ki te timoun tankou mwen, k ap tande m ki te timoun nan ane 1950, 1960 yo, ebyen nan tan sa a, paran m pa t twò mal non, men kòm m pa t manman m ak papa m, manman m ak papa m te Kòniyon, se kay matant mwen a monnonk mwen ke m te ye nan Pòtoprens. E gen de jou m te konn al lekòl san manje, m te konn grangou. Donk si nan tan sa a, e nan tan 50, debi 60, Pòtoprens, popilasyon an te apeprè 400 mil moun. On timoun te konn grangou. Donk jodi a, a 3 milyon moun nan zòn Pòtoprens, ou pa bezwen poze kesyon. Popilasyon ayisyèn nan, popilasyon ayisyèn nan ototal te apeprè 3 a 4 milyon moun. Jodi a, n ap pale de 11 milyon moun, 3 ou 4 milyon e pou Pòtoprens, men se 11 milyon pou peyi a. Donk, si pa gen lagrikilti, se kijan yo bay moun sa yo manje? Donk, se dwoum nou menm dyaspora nou voye, etsetera, etsetera. Donk, men kondisyon sa yo se kondisyon ki di. Donk, jodi a, fò nou pratike nou pratike lagrikilti. Fòk gen lagrikilti ki pratike. Bon, vag, nou pale de tout bagay sa yo. E pa gen se pa lagrikilti ki panase. Se pa le devlopman riral ki panase. Men lè yon nèg kouwè Jean André Victor ap pale de yon fondreman peyi a, ke peyi a fè nofraj, tout moun se yon batiman k koule, tout moun ap kouri kite li. Mwen garanti mwen menm, si agrikilti la, a riral la te djanm, nou pa t ap rive la, paske peyi a plis riral e ke tout bagay, tout bagay reyèlman e enpòtan, tout bagay enpòtan. Se menm jan a blag la nou sot bay la, tout ògàn enpòtan, tout bagay enpòtan. Kòm agwonòm, m pa pral di w se agrikilti ki pi enpòtan. M pa pral di w se devlopman riral ki pi enpòtan. Li enpòtan, men edikasyon enpòtan tou, sekirite, jistis enpòtan tou, enfrastrikti, enfrastrikti, lè n ap pale de enfrastrikti, n ap pale de tout rezo woutye, e baraj pou dlo, rezo elektrisite, e pou telefòn, pou kominikasyon, pou kab, tout bagay sa yo, tout e pò, e ayewopò, tout bagay sa yo, tout wout yo, yo fè pati de sa ki rele enfrastrikti, se tankou eskèlèt peyi a. Ou konprann, se tankou eskèlèt peyi a, peyi a viv sou li. Men, pa gen youn ki pa reyèlman enpòtan. Se yo tout ki mache ansanm, e sa k fè mesye yo konn pale pafwa de devlopman amonye. Jodi a nou ka tande y ap pale de devlopman dirab. Devlopman dirab oubyen devlopman amonye, sa vle di ke w ap travay nan yon sektè, men w teni kont de enpòtans lòt sektè la, e fò w travay yon fason pou w asire sivi pa w ou menm, men an menm tan pou pa koze de zak ki nan 10 an, 15 an, 20 an apre w ale e ki pral nan dezavantaj moun ki pi jenn k ap vin apre w yo, paske menm si w ale, ou pa fèt pou se yon egoyis, ou fèt pou travay yon fason pou peyi a toujou rete kanpe, pou pitit pitit ou yo, ti kouzen w yo, ti neve w yo, timoun yo, yo vini apre. Konprann? Donk, dizon ke tout bagay enpòtan. Ebyen, men n ap retounen sou sistèm nève. Sistèm nève, ebyen, li, ann pale yon langaj ayisyen. Ayisyen yo konn di, aprè Bondye se doktè, aprè Bondye se lajan, ebyen, ann di aprè Bondye se sistèm nève a. Sistèm nève a, li trè trè enpòtan. Donk, se pa ta gen sistèm nève a, alò, se yon fason pou m di w ke tout, pa gen ògàn nan kò ki pa enpòtan. Tout enpòtan. Konprann, m pa konn si ti zong ki nan ti dwèt pye w la pa enpòtan, e pafwa w koupe l jete. Men apre sa, pa gen bagay lakay ou ki pa reyèlman enpòtan. Men sistèm nève a, se kle a. Donk, se kisa ki sistèm nève? Se kisa ke l ye? Ebyen, e si w ta ouvri yon liv, yo t ap di w ke li gen de grann pati ladan l, ben gen liv ki ale an ti lèt fen, yo pale de twa pati. Ann ale avèk twa pati a. Oke, ann ale avèk twa pati a. Ann di ke premye pati nan sistèm nève a, se sa yo rele sistèm nève santral. Sistèm nève santral la, se de ògàn ki konbine ki fè li. Se sèvo w. Si m pa ta genyen sèvo, enben m pa t ap aprann, m pa t ap gen memwa, m pa ta ka chita la nan inivèsite enfòmèl pou m ap pale. E si ou menm ou pa t gen sèvo tou, ou pa t ap reponn mwen, ou pa t ap okipe m talè a lè m te mande pèmisyon an, m pa t ap jwenn li, pa vre? Donk, sèvo nou fè nou panse, li ede nou reflechi, se ladan l e ke nou gen sant memwa, etsetera, etsetera. Donk, li se pati ki trè enpòtan nan sistèm nève santral la. Answit, li kontinye, alò li gen diferan pati ladan l ke nou pa pran antre an detay, tankou ou ka pale de cerebrum, cerebellum, alò sèvo a wi nan tèt la li deja gen anpil pati ladan li, men li kontinye, lè l rive dèyè kou w, dèyè tèt ou, li kontinye avèk mwèl epinyè la, ki pase nan ren do w, nan zo do w, sa nou rele kolòn vètebral la. Donk kolòn vètebral la, se pa yon pati eskèlèt ki senpleman kenbe w debou, li se yon anvlòp de pwoteksyon pou mwèl epinyè la, sa w rele mwèl epinyè la, ki se kontinyasyon sèvo a ki desann nan ren do w, nan zo do w. Pa vre? Donk sistèm nève santral la, se sèvo a avèk mwèl epinyè la. E yo tèlman enpòtan, e Papa Bondye avèk Manman lanati fèmen yo nan mitan yon anvlòp trè serye. Donk, anvlòp pou sèvo a, se sa nou rele crâne nan, oubyen skull an anglè. E se ladan ni, anndan ni, sèvo a pwoteje. E mwèl epinyè a, li kontinye pwoteje anndan kolòn vètebral la. Anndan kolòn vètebral la. Pa vre? Donk, sa se ta premyè pati a. Dezyèm pati a, se ta ògàn sans yo, paske yo konekte a sèvo a, se yo ki fenèt sèvo a, se yo ki pran enfòmasyon deyò ki pote bay sèvo a. Nou konnen premye a, se zye nou. Donk, kèlkeswa kote limyè a soti, ke l sot nan etwal yo, ke l sot nan solèy la, ke se yon bouji ke w te limen, ke se yon flach ke w limen, ke se anpoul elektrik lakay ou, kèlkeswa kote sous limyè la, nou pale anpil de limyè, se foton, se yon ond ke l ye, ebyen, nou te pale de zye dènyèman, avan nou te avèk Maclean e vandredi dènye, ebyen, kèlkeswa kote limyè lan sòti, ebyen, li frape nenpòt bagay ke w ap obsève e li retounen nan zye w e ke zye w pote mesaj la bay sèvo w. Men n ap di w yon ti bagay ki ase enpòtan, zye w pote tout bagay bay sèvo w, men se yon bagay pa enteresan pou ou, ou ka menm ap gade bagay la, ou pa menm wè l, ou pa prete atansyon ak li. Donk, koulye la, nou pral itilize le mo fokis. Lè w di w fokis, ou konsantre sou yon bagay. Se yon bagay atire atansyon w, zye a reyèlman transmèt enfòmasyon bay sèvo a, e sèvo a, e li pran desizyon. Alò, sa depan, e sa zye w tonbe sou li a, a ki pwen l enterese w oubyen a ki pwen ke li pa enterese w. Nou p ap rantre nan detay. E li gen dwa se yon fim k ap dewoule nan televizyon lakay ou, ke w ap gade. Li gen dwa se yon moun k ap danse. Li gen dwa se yon moun ki menase w. Li gen dwa se yon bèt sovaj ki atake w. Li gen dwa se yon ravèt ou wè lakay ou a ki fè w nève. Li gen dwa se yon sourit ou wè k kouri pase. Ou pa t vle wè sourit anndan kay la. Donk, kèlkeswa bagay zye a wè, ebyen, li transmèt enfòmasyon an bay sèvo, e sèvo a, li analize enfòmasyon an, ou pran desizyon. A, sourit sa ki pase la devan zye m nan, fò m tiye l kanmenm. Koulye la w pran yon desizyon, demen maten, premye bagay ke w fè, w al nan Home Depot oubyen nan Lowe's, w al achte yon ti pèlen, w vin tann pou sourit la. Ok? Oubyen, nou konn wè fi yo fè gason konpliman, e pa gason ki toujou fè fi konpliman tou. Kèt, gade yon nèg, nèg la byen kanpe, paske konn gen fi ki di, a, m renmen nèg sa. A, m renmen nèg sa. E anpil, m jwenn anpil fanm ki di m yo renmen Denzel Washington. Yo ta renmen anbrase nèg sa. Donk, zye yo tonbe sou li, yo renmen li. E pa Joe Pierre non yo renmen, Denzel Washington. E Ansy Derose, nèg bo gason sa yo. Ok? E bon, li gen dwa e se yon nèg tou ki wè yon bèl fanm pase, etsetera, etsetera. Ok? Donk, zye a, li pote enfòmasyon an bay sèvo a, sèvo a, e m ta ka di, e evalye enfòmasyon an, egzamine enfòmasyon an. Donk, koulye la, ou pran dè presizyon. Men, nou p ap rete sou li paske li kapab ase, li kapab yon sitiyasyon ase konplike. E bagay, e lavi sa, zye a. Men fò n di ke enfòmasyon ki vin jwenn zye a, se sou fòm limyè, yon fwa ke l rantre sou fòm limyè, li se impulse, sètadi ke mesaj la, li elektrik. Li elektrik, se elektwon k pote li, finalman li chimi. Ou konprann, gen pwodui chimik ki pote l tou nan sèvo a, etsetera, etsetera. Bon, n ap retounen avèk plis detay, men kote ke nou di ke l konplike, ann rantre nan domèn medikal oubyen domèn agrikilti, si w vle, ke nou gen de laboratwa nan agrikilti, oubyen nan domèn medikal, etsetera, etsetera. Gen bagay ki egziste k tèlman piti, ou pa ka wè yo, enben, mikwoskòp. Ou pran yon mikwoskòp e ou gade mikwòb. Donk jodi a, teknoloji a tèlman konplike, teknoloji a tèlman avanse, se pa senpleman mikwoskòp, gon pakèt gwo aparèy nan teknoloji medikal la, ou konprann, e y ap fè iltrason, e yon fanm ansent koulye la, y ap wè ti bebe a, yo menm di w sèks li, e X-ray, radyografi, ou al fè yon aksidan la, ou blese, kase zo, y ap gade ak wè zo a fraktire. E dènyèman, lè m pa t ka pale, vwa m en ti pe amelyore, nèg yo foure yon tib kamera nan tou nen mwen pou yo obsève kòd vokal la, pou yo te wè ki pwoblèm ke m gen. A, sa se teknoloji medikal. Tout sa se zye, se limyè ki pote nan sèvo a, ki pèmèt ke doktè a pran de desizyon pou l konnen kisa ke l ap fè a pwoblèm sa pou mwen. Jodi a, nou pale de MRI, e nou tande pale de tout kalite bagay. Alò, sa se pou syans medikal, e men ann rantre nan teknoloji astwonomi. Donk, nou wè a ki pwen bagay yo enpòtan. Nan tan lontan, ansyen yo, ansyen syantifik yo, yo te senpleman gade solèy la, yo wè solèy la pi piti pase latè, menm si yo te rele l gwo liminè dan la Bib, yo te gade lalin nan, epi yo te nan obsève yo, nèg sa yo te bon obsèvatè, yo pa t gen anyen non, yo pa t gen teleskòp non, men yo te gentan obsève, yo wè Mèkiri, ki se yon planèt ki pi prè solèy la, yo ba l non Mèkiri. Chak, yo te konsidere chak kòm yon dye, chak non yo te ba yo se te non yon dye. Donk Mèkiri, Mercure, se non yon dye. Venis, se non yon deyès. Ou konprann, bèl etwal, deyès. Nou di sa deja, ou pa t konn. Premye a se Mèkiri, dezyèm nan se Venis, si w sot nan solèy la, si w sot nan solèy la, w ap mache sou deyò. Nimewo 3 se Latè, pa nou an, men yo pa t konn se te yon planèt, yo pa t konn se te yon boul ke l te ye. Yo konn se yon sifas plat, enpi tout lòt yo ap vire otou de li. Enpi apre sa, yo te idantifye Mas. Yo te idantifye Jipitè. Antou, yo te idantifye apeprè 5 planèt, plis Latè, ke yo pa t konnen se te yon planèt avèk solèy la, avèk lalin nan. Men, jodi a, toujou nan pwoblèm limyè avèk zye, jodi a nou gen teleskòp, n ale pi lwen. Nou wè plis. Nou wè tout. Nou wè odela de Jipitè, nou wè Satin, nou konnen Iranis, nou konnen Neptin, koulye la, n ale pi lwen, nou jwenn aprè Neptin kisa ki genyen, koulye la nou jwenn tout sa nou rele planèt. Dwarf planet, planèt nen. Donk koulye la nou kite sistèm solè la, n ap obsève planèt lòt kote, n ap wè si n ta jwenn bagay lavi. Donk tout sa se limyè, se zye, se sistèm nève, se sèvo k ap travay. Pa vre? Se sèvo k ap travay. Men nou pa ka di tout bagay, chak fwa se ti moso ke nou kase ladan l. Nou kapab di menm bagay la pou dezyèm sans la, se zòrèy. Alò nou kap wè nou gen 4 sans ki nan tèt nou. Gen zye, sans lavi, sans louyi, zòrèy, tande, epi gen nen nou, epi gen lang nou. Tout 4 sa yo, yo nan tèt nou. Tèt nou se yon bagay enpòtan, donk yo tout yo pote mesaj nan sèvo a. Nou p ap rantre nan detay la, men zòrèy la pa ta la, ou pa ta ka danse. Ou pa ta pral danse septantriyonal oubyen tabou konbo. Alò, jisteman, septantriyonal avèk tabou konbo vin nan lespri m, se paske wikenn dènye, wikenn avan an, e kòm kouzen m, m te di sa, kouzen m te gen madanm li ki te ale tou menm jan ak pa m nan. Epi se te Orlando, epi mwen te ale, misye pa t ka vin jwenn mwen, men mwen menm mwen t al jwenn misye. Koulye la, m gon lòt kouzen, misye bezwen apeze m, li bezwen fè kè m kontan. E li pran mwen, li mennen m nan bal. Nan Miami, li mennen m nan bal. Men, Septentrional avèk Tabou Combo t ap jwe. M gade tout bèl limyè, m gen zye. E sa n ap pale, m gen zye. Mwen genyen zòrèy. M tande tout eskandal mizik septantriyonal avèk Tabou t ap jwe, men youn pa t enterese m, se bwi ke m t ap tande. Vwala, la nou rive. Ou wè yon bagay, ou tande yon bagay, men se kijan sèvo a li egzamine bagay sa, li evalye bagay la. Se ki desizyon sèvo a pèmèt ke w pran. Vwala ke mwen nan yon bal kote Septentrional ap jwe, Tabou Combo ap jwe, moun fin debòde ap danse, danse, danse. Pou mwen menm, yo pa enterese m, se bwi ke y ap fè. Donk sa depan e nan ki kondisyon ke w ye. Donk sèvo w, se entèpretasyon sèvo a ki enpòtan. Donk ou pa ka fòse yon moun entèprete yon bagay fason ke w wè l ou menm. Chak moun ki gade yon bagay, li gen pwòp entèpretasyon pa l de li. Se enpòtan paske nan yon klas ki gen 20 elèv, 20 etidyan, gen dwa 20 bon etidyan, yon pwofesè ap pale, yo tout yo tande pwofesè a, yo tout yo aprann, men yo pa fè menm entèpretasyon de mesaj ke yo resevwa. Bon, kòm nou di ke mesaj vizyèl la, li elektrik, son an li menm, se yon chòk ki frape tout molekil yo ki nan lè la, nan ka lè la, epi molekil yo transmèt enèji a de yon molekil a yon lòt, de yon molekil a yon lòt. Se tankou lè, si w ap gade sòkè, foutbòl pa egzanp, ou konn wè moun yo ap fè wave. Oubyen pa egzanp, si w kanpe devan lanmè epi w wè vag dlo a vin jwenn ou, an reyalite se pa dlo a ki deplase, dlo ki vin jwenn ou sou kote w kanpe sou lanmè a, si gon sounami, ann di ke gon sounami nan zòn Lagonav epi w kanpe devan lanmè a nan Pòtoprens, epi w wè vag lanmè a monte vin Pòtoprens. Dlo ki rive, vag lanmè ki rive Pòtoprens la, se pa dlo ki soti depi Lagonav la. Se senpleman son an, se enèji a ki vwayaje de molekil a molekil epi pou l rive kote w kanpe nan Pòtoprens la. Donk se konsa son an, se konsa ke l vwayaje. Li vwayaje atravè likid, atravè gaz, etsetera. Donk zòrèy ou ki fèt tankou antonwa, zòrèy ou pa fèt tankou antonwa pou granmesi non. Donk on fwa son an rive nan zòrèy ou, zòrèy ou kondwi son an anndan zòrèy la. Lè l kondwi son an anndan zòrèy la, e premyè fwa, premye bagay ke l jwenn, se yon ti bagay nan zòrèy la ki rele tanbou. Donk li frape tanbou a, e ki gen lòt ti, nou p ap rantre nan detay yo ankò, gen lòt ti ògàn, gen youn ki rele mato, gen anklim, donk ba yo transmèt de ti ògàn a ti ògàn, e jiskaske li rive nan yon sòt de, kijan m ta di, yon sòt de bagay ki tankou yon kokiy, ki tankou yon kokiy kalmason, la gen yon likid, epi se la tout bagay la anplifye, epi la gen yon nè ke yo rele nè oditif, ki pran li, li pote l nan sèvo a, e se lè sa a ou kapab entèprete ki son ke w tande a. Èske se yon bèl mizik septantriyonal? Se yon bèl mizik Tino Rossi? Èske se yon moun ki di w yon betiz? Se yon moun ki di w vouzan? Èske se yon moun ki rele w cheri? Se ki son ke w tande? Ki fason w entèprete son sa a? Èske se senfoni nimewo 9 de Beethoven? Èske se pastè Delva k ap preche? Èske se sa ke w tande? Donk, se ki entèpretasyon w fè de li? Mentnan, lè w makonnen son avèk limyè, donk ou gen odyovizyèl. Trè souvan, se plis bagay sa yo nou itilize pou n aprann. Metòd nou plis itilize zye nou avèk zòrèy nou pou n aprann. Mwen di nou plis itilize yo. M pa di e yo sèlman nou itilize. Nou plis itilize yo. E paske, men, e lè w itilize w twòp pou w aprann, ou plis tonbe nan teyori. Dan la pratik, fòk ou met men. Men a la pat. Ou konprann? Se sa k fè lekòl ki kote pwofesè ap pale, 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 pale sèlman, elèv pa byen aprann. Se kote elèv la mete men l nan bagay la, se lè sa ke l aprann. Donk se tout, kòm nou sot di, pa gen yon bagay ki mwens enpòtan pase yon lòt. Donk tout bagay yo, yo enpòtan, se yon ansanm, se nan yon sistèm, se yon sistèm ke nou genyen. Pa vre? Ebyen, nou pa di anpil bagay sou nen, men nou konnen wòl nen an tou nan pòte mesaj bay sèvo a. E mesaj yo pa sèlman mesaj plezi. Ou wè si m pran sant yon pafen, e jasmin de nuit, ilan ilan, e bon pafen, e oubyen yon bon kote ki gen Kentucky Fried Chicken, m pran sant poul la ki byen griye, sant yon manje ki bon, ki fè m plezi, oubyen sant fatra Pòtoprens tou, oubyen sant yon bagay k ap brile lakay ou. Donk, mesaj la kapab yon mesaj de defans, mesaj danjere. E menm bagay pou lang ou, yon bagay dous oubyen lanmè, e pafwa ba yo, yo tricky, donk fòk ou fè atansyon avèk yo. E pa egzanp, nan ka lang ou, pa egzanp, bouch ou, e gen bagay, gen moun ki renmen gato, li sikre, li bon nan bouch ou, li bon nan bouch ou, men li pa bon pou rès kò a, pa vre? Si w gen dyabèt, ou gen pwoblèm sik, donk faites attention a bagay ki bon nan bouch ou, ki pa bon pou rès kò ou. Donk sans yo ta kapab yon lòt pati nan sistèm nève ki se fenèt ki ouvri sou anviwònman an, ki pran mesaj nan anviwònman an, de prè ou de lwen, mesaj prè ou, yon sourit ki anndan kay la, manje ki anndan kay la, yon ti bebe k ap fè yon bagay ke l pa dwe fè, l ka brile, l ka tonbe, oubyen tou ou kirye ki sa ki nan Jipitè, ki sa ki nan lòt etwal yo ke n ap gade nan syèl la, tout bagay sa yo, de prè ou de lwen, sans ou yo, yo ba ou enfòmasyon ki pòte nan sèvo w pa kiryozite oubyen pou bon plezi w. Mentnan, nou pale de 5 sans ki nan tèt ou yo, ki se zye w, sans lavi, zòrèy ou, sans lwi, odora, nen w, epi bouch ou, lang ou. Koulye la, ann pale de po kò w. Po kò w se youn nan pi gwo, se pi gwo sans ke w genyen. Li menm, tout nè ki ladan l yo, yo pote mesaj la nan mwèl epinyè ki nan do w la, e se apati de mwèl epinyè ki nan do w la ke mesaj la, li ale nan sèvo w. E pafwa ou reyaji avan menm mesaj la te rive nan sèvo w. E egzanp, ou al mete pye w sou yon pikan oubyen sou yon dife, li brile w, donk imedyatman, nè la, li pote mesaj la nan mwèl epinyè la, men mwèl epinyè a li gen pwòp mekanis pa l pou l reyaji, li fè w reyaji, ou retire pye w sou pikan oubyen sou chabon dife sa ki brile w la, e se apre ou fin reyaji pou pote, pou retire kò w ladan li, se lè sa li rive nan sèvo, sèvo a fè entèpretasyon an, e li di w, konprann kisa e ki te rive. Se sou chabon dife ou met pye w, ki moun ki met chabon dife sa a la, ki jan l fè la, e sa pikan sa a vin la, branch pikan sa a, ki moun ki mete l, e sa l te vin chache la. Men po kò w enpòtan tou, e po kò w enpòtan anpil, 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 anpil. Li di w lè l fè cho, li di w lè w fè frèt, konprann, ou avèk yon gwo jakèt cho sou ou, paske ou t ap sot lakay ou l fè frèt. Men yon fwa w nan machin nan oubyen w rive anndan legliz la oubyen anndan lekòl la kote ke w te ye a, anndan chofe, jakèt la vin twò cho pou ou, ebyen po kò w di w sa, reyaksyon, retire jakèt la, kenbe l nan men w, mete l yon kote, lè w ap soti deyò ankò, w a mete l. Donk se konsa ke nou viv, nou aprann, nou pran plezi nou. Donk po kò w se senkyèm sans la. Men, e kòm nou di ke sistèm nève a li jwe wòl ekstrawòdinè, donk li kondisyone sa w ap resevwa andeyò kò a, andeyò kò a nan anviwònman, men li kondisyone tou sa k ap pase anndan kò a. Anndan kò a gen yon bagay byolojis yo itilize, yo itilize tèm omeyostasis pou yo dekri sa k ap pase anndan kò la. Se ki vle di anndan kò la, e tout bagay yo fèt pou amonye, tout bagay dwe travay ansanm. Kè a dwe fè travay li, ponpe san. Poumon an dwe fè travay li, pote oksijèn fre. Lestomak la dwe fè travay li, fè dijesyon. Pankreyas la dwe fè travay li, regilarize sik. Fwa a dwe fè travay li, ou konprann, fwa a li anmagazine amidon, men an menm tan, li kontwole sik, li kontwole grès tou. Ou konprann, kidnè a dwe fè travay li, e elimine salte nan san. Lè youn nan ògàn sa yo pa travay, li kapab toumante tout lòt travay yo, tout lòt ògàn yo, epi a se moman la, se la ke ou gen dyabèt, paske pankreyas pa travay byen, li pa pwodui ensilin, ou gen pwoblèm livè, pwoblèm fwa, ou gen pwoblèm kidne, e san w gen salte, e finalman, lè yo vyeyi tou, yo vin pa travay byen, e to ou ta, yo kab pote w ale. Yo kapab. Vwala, vwala, e bon, 11 è, n ap pran yon ti poz mizikal tou piti. E lè nou vini, lè nou retounen, n ap kontinye a kèlke kozri sou sistèm nève, epi apre sa, w ap ka poze kesyon. Donk, jodi a te gen anpil van, pa vre? E vre, e sa, te gen anpil van, e jodi a se, nou nan vandredi toujou, wi, nou poko nan minwi. Nou toujou nan 21, donk se ivè ki kòmanse, van divè a. Le vent d'hiver, ou kwè m pa gen yon mizik sa sou le vent d'hiver, donk m ape dedye l a tout moun ki branche, k ap tande Inivèsite Enfòmèl aswè a. Viv le vent d'hiver, donk se an menm tan pou sezon ivè la, e li fè pati de bagay Krismas la tou. Ann ale. Viv le vent d'hiver. Donk, se te an menm tan pou livè la, e an menm tan, li fè pati de kòtèj e Nwèl la, ke nou dedye a tout moun ki branche. E une fois de plus, n ap salye pastè Gilsoir Claude, ki gen telefòn se 561 53 83 23. E pou tout pwoblèm konpitè, degoucho nan konpitè, lè w fini w a vin jwenn enjenyè a bò isi a, nan 15 16 nan Blue Hill la. Kòm nou wè ke klas yo demare ap ti pe avèk plis entansite aprezan, toujou gen plas pou ou. Konpitè an kreyòl. Donk, ale jwenn pastè Claude, Claude, G. Claude, epi vin bò isi a. E pa bliye avoka a, Maud Larose Saint-Fleur, 857 891 25 20, epi e mwen menm tou, gen CD. M pa gen kopi liv aprezan, men liv yo sou Amazon. E n a retounen avèk plis detay paske genyen 3 rapò ke mwen te ekri nan ministè lagrikilti. 3 rapò byen volimine. Entansyon mwen se mete yo sou fòm ke yon moun kapab jwenn yo. Answit mwen ka lage yo sou Amazon, men tout sa pran tan pou òganize. Lè mwen va òganize yo, m a fè w konnen. Donk, e gen anpil bagay ki te deja anrejistre, ou konn tande yo, men gen ki anrejistre tou, m poko travay sou yo, donk tout bagay sa n ap wè si n ap fè, ki travay n ap fè sou yo. Telefòn pa mwen, 7 74 826 77 40. E Feliciana, bonswa ankò. Yannick Lyons, bonswa, bonswa tout moun. Jocelyn Joseph, madanm ou, bonswa. Bonswa tout moun ki branche, bonswa tout moun ki nan legliz Tabènak la de Brockton, e plis espesyalman apa de Jocelyn Joseph, e n ap pale de pastè legliz sa, pastè Polycarpe, ki di m ke li konn tande Inivèsite Enfòmèl. Pastè Polycarpe, si w branche aswè a, nou salye une fois de plus, e nou salye w Zòf, pastè Delva. Nou pa t tande w jodi a, nou salye ou, ou menm ak tout madanm ou ak tout pitit ou, joyeux Noël, bonne année. E joyeux Noël, bonne année pou Yvos Benjamin, e joyeux Noël, bonne année pou tout staff Radio e Télé Boston. Radio Télé Boston, pa vre? Bon. Donk nou di, e sistèm nève a, li enpòtan, e men, an gwo, se a kisa ke l fèt? Ebyen, li fèt a yon seri de bagay ki òganize yo sou fòm de nè, sou fòm de nè. Alò, lè nou di bagay la, se yon seri de selil espesyal. Selil espesyal yo, yo òganize yo sou fòm de nè. Donk, selil sa yo, yo gen an fò twa pati. Si w ta ouvri yon liv biyoloji, w ap wè yo gen yon pati ki rele kò selil la. Epi yo gen yon pati ki rele aksòn, se yon aks ki soti nan kò selil la. Epi li fini anba avèk de twa bagay ki sanble ak rasin. Yo rele dandrit, oubyen pwononse yo dendrites si w vle. Donk bagay sa yo, selil sa yo, yo transmèt mesaj de youn a lòt. Genyen ki resevwa mesaj, genyen lè yo ale nan sèvo oubyen nan mwèl epinyè la, donk yo menm se reseptè ke yo ye, yo resevwa mesaj la, yo pote l nan sistèm nève a, men gen nan selil sa yo se transmetè ke yo ye, donk lè sistèm nève a pran desizyon, se yo menm ki pòte mesaj la ale nan misk yo, e lè sa yo pran desizyon. Egzanp, pou w ka konprann sa m ap di a, e nou konn pran egzanp sa a ankò, n ap pran li, egzanp, w ap mache yon kote epi w tande yon bwi. Zòrèy ou, zòrèy ou anrejistre bwi a, li di se yon chen k ap jape. Men jan w tande chen ap jape, sèvo w gentan entèprete li, li wè ke se pa yon ti chen piti. Li wè se yon gwo chen, paske w konn jap gwo chen, ou konn jap ti chen. E koulye la a, e ou se li pote mesaj la nan sèvo a, pa vre? Koulye la, sèvo a pran desizyon, li fè w vire tèt ou pou vire gade. Koulye la, se zye w ki pral wè sa k pral pase. Konprann? Donk, odyo vizyèl. Sètadi, ou te tande son an, Koulye la w vire gade li, zye w sou li, e sa yo rele odyovizyèl. Donk, nan sal de klas jodi a, nan anpil legliz yo, non sèlman ke moun yo ap chante, men yo mete yon screen, yon ekran avèk yon pwojektè kote yo pwojte chante a sou ekran an pou moun yo ki anndan legliz la. Non sèlman ke w tande bwi, ou tande mizik, ou menm tou w ap chante, men w kapab li tèks la, lirik la pou chante, ok. Donk nou wè ke bagay yo, yo tout kote, pa vre? Ebyen, lè w vire tèt ou gade, ou entèprete jape chen an, ou wè se reyèlman yon gwo chen. Dezyèm entèpretasyon ke w fè, w apèsi ke li pa anndan antouraj mèt li, li pa anndan kloti mèt li. Se yon chen ki gen lè l kache chenn li nan lari a, se sou ou l ap vini. Ebyen, tout bagay sa yo, mesaj zòrèy la a mesaj zye a, li transmèt bay sèvo a. Koulye la, sèvo a pran dè desizyon. Gen gland anndan sèvo a. Yo rele, alò nou wè ki, se yon ide m ap ba nou wi, m pa ka di nou a ki pwen bagay yo konplike non. Gen gland anndan sèvo a yo rele gland pititè. Donk, koulye la, nou sot pale de sistèm nève, men se sistèm ki regilarize fonksyon kò a. Sistèm ki regilarize kò a, men se pa sistèm nève a sèlman pou kont li ki regilarize kò a. Sistèm sa, gen yon sistèm ki rele sistèm andokrin tou, ki fòme avèk de gland ki regilarize fonksyon kò la. Pa vre? Donk, lè gland sa ki anndan sèvo a resevwa mesaj la, fwa sa a, li menm ki kote l voye mesaj la, fwa sa a, se pa mesaj elektrik ke l voye, se yon mesaj chimik ke l voye. Sa l voye a, se yon bagay ki rele òmòn. Donk, se san ki pòte li. Donk, se san ki pòte li. Ebyen, òmòn sa a, e li voye a, li voye l nan de lòt gland, e ki kote gland sa yo ye? Ebyen, se de gland ki plante nan tèt kidne a. Ou wè kidne a jis nan zòn senti w, jis nan zòn hanch ou, wi. Bagay la sot nan sèvo, ebyen, li voye l nan tèt e nan gland sa yo. E gland sa yo yo menm, imedyatman yo menm, yo pwodui pwòp pwodui chimik pa yo, koulye la yo transmèt pwodui chimik la nan kè la. Poukisa yo pwodui? Yo bay pwodui chimik la nan kè la, yo di kè la debouye w bat pi fò paske kò a bezwen oksijèn. Poukisa? Paske gon chen anraje k ap vin sou ou, koulye la, fòk ou pran de desizyon, oubyen w pran baton, oubyen w pran manchèt ou, oubyen w kouri, oubyen w vole, etsetera, etsetera. E an anglè, yo rele sitiyasyon sa fight and flight. Fight and flight. Donk, kijan w pran desizyon? Donk, lè w pral vole koulye la, mis ou yo bezwen plis oksijèn pou yo kapab brile plis sik, pou yo kapab pwodui plis enèji ki pou pèmèt ke ou kouri, oubyen w vole, oubyen w goumen. Ann di menm bagay la ta ka pase, e si w te gen yon ti bebe nan kay la, pou wè ti bebe a pral tonbe, ou vole. Menm bagay la ta ka pase si w vole w ap kouri, epi gen yon vagabon ki fè yon move kout volan devan w. Ki reyaksyon ke w fè? Pafwa reyaksyon sa w pa menm fè yo reflechi, sa k fè antrènman, training enpòtan anpil, paske gen bagay ou antrene fè, ou fè l enstenktivman, san w pa gen tan pou reflechi. Konprann? Pa egzanp, lefèt ke sistèm nan, sistèm zye oubyen zòrèy la, ou tande anbilans devan w, oubyen yon nèg fè yon vye kout volan, li pèmèt ke w reyaji rapidman, ou fè yon kout volan agoch ou adwat pou w evite aksidan an, enben se toujou menm sistèm nan, se konsa kozman an li fonksyone, se konsa bagay yo mache. Pa vre? Donk, mentnan, san sistèm nève sa a, san sistèm sans sa yo, zye w ki pèmèt ke w wè, w aprann, ou li, ou ekri, zòrèy ki pèmèt ke w tande pwofesè k ap pale nan klas, nen w ki pèmèt pou w respire, pou w ret vivan, lang ou, bouch ou ki pèmèt ke w manje, pou w jwenn enèji pou kò w fonksyone, ebyen, san tout bagay sa yo, ou pa t ap ka la pou pale, pou joure, pou di kisa w dakò, ak kisa ke w pa dakò. Pou di kisa w dakò, ak kisa ke w pa dakò. Donk, ann di ke Papa Bondye, e gen moun ki rele l kreyatè, bon, e m ka rele l kreyatè tou, wi, men mwen plis rele l manadjè ke m rele l kreyatè. E avan n fèmen la, e n a bay yon ti lòsyè pou ki sa k fè nou menm nou panse konsa. Men se nè ke opinyon, se opinyon m, ou pa oblije dakò avèk mwen. Tout moun gen e pwòp opinyon pa yo. E dènyèman m te rankontre yon kanmarad, epi lè kanmarad la soti, paske se yon kanmarad ki toujou renmen fè deba avèk mwen, e deba, m di, monchè, m ap fè deba sou tout bagay avèk ou, eksepte sou bagay Bondye. O, poukisa w p ap fè deba sou bagay Bondye? M di, o non, non, nou di m Bondye omnipotan, lè m gade tout linivè a, tout gwo galaksi sa yo, tout black hole, tout etwal, tout planèt, tout bagay ke m ap pale la yo, yo tout yo se pwisans ke yo ye. Si se Bondye k ap jere tout, Bondye twò pwisan pou mwen menm ki pa anyen, m pa menm on vè de tè, m pa menm on pye nan on pye, on pat foumi. Epi pou se mwen ki pral fè deba sou yon èt ki toupwisan nan tout linivè la. Epi m kontinye a misye, e Bondye tout kote. Si w envite m al lapriyè avèk ou, m pral lapriyè avèk ou, m pral legliz ou, m pral nenpòt kote. Men, youn nan bagay depi w di mwen li, mwen ri pafwa, o ou pa vin jwenn Jezi. Non, mwen fè konnen si m pa vin jwenn Jezi, ou pa mache avèk mwen. Si w di Jezi se Dye, Jezi omniprezan, li tout kote. M gen dwa lapriyè lakay mwen. Sepandan, antanke moun parèy ou, antanke moun ki respekte w, ou respekte m, mwen gen dwa patisipe avèk ou, m gen dwa manje sou tab avèk ou, m gen dwa lapriyè avèk ou, etsetera. Men kote kanmarad la te fè m ri a, epi m di ke m pa ka fè, m pa ka nan deba sou Bondye. Bondye omnipotan, Bondye omniprezan, Bondye omnisyan, sa vle di Bondye se lakonesans. Epi misye di m non, non! Alò, se yon nèg ki tèlman, se yon kanmarad ki tèlman renmen fè deba avèk mwen, anyen m di pa bon. Misye di non, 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 li pa ti konesans, Bondye pa konesans, Bondye plis ke lakonesans. Lè sa a mwen ri, m di, mesye, o, moun yo di sa yo pi pito. M pa di Bondye pa plis ke lakonesans, men ou pa ka vin di m Bondye plis ke lakonesans. Piske, plis ke lakonesans, si w di yon bagay, se ke w konn kisa ke l ye. Ou konprann? Ou konn kisa ke l ye, sètadi odela de la konesans. Èske w konn kisa ki odela de la konesans? Kisa ki plis ke lakonesans? Si w pa konnen, ou pa ka vin di mwen li. Sepandan, m wè kote kanmarad la te ye, wi. M te ka entèprete l pou li, wi. Men l tèlman annwiye m tout tan l bezwen fè deba avèk mwen, m pa di l anyen. An reyalite, lakonesans, sa ki ekri se lakonesans. Ke l te ekri nan yon liv biyoloji, ke l te ekri nan yon liv chimi, ke l te ekri nan yon liv fizik, se lakonesans. Ou li l, ou aprann, ou konprann, men se yon moun ki ekri li. Ke l te ekri nan Labib, li se lakonesans. Ke l te ekri nan Labib, li se lakonesans. Tout se konesans ke yo ye. Men tout konesans sa yo, yo baze sou yon reyalite fizik. Vwala, yo baze sou yon reyalite fizik. Konprann byen. M pran yon pye zoranj, pa egzanp. Ebyen, yon pye zoranj, se yon reyalite fizik. Yon pye zoranj, se yon reyalite fizik. Donk, pye zoranj lan, an swa, se li ki lakonesans konplèt. Konprann? Donk, si la ou di m Dye se plis ke lakonesans, paske Bondye konnen plis ke zoranj lan, m pa dakò avèk ou, men fò w konn kisa ke w ap di. Paske pye zoranj lan, kote l kanpe a, li se konesans konplèt, pèsonn pa janm fin ekri sou li. Koulye la a, li gen dwa se yon espirityèl, yon moun legliz ki gade pye zoranj la, epi li emèt yon opinyon, epi li ekri sou zoranj la, li di, a bon, Bondye tèlman renmen nou, li mete zoranj lan la pou nou kapab manje, nou ka itilize bwa zoranj lan pou n fè mèb oubyen pou n fè kay. Se ka se sa l di, e Bondye k ban nou ni. Sa se vizyon pa li kòm yon espirityèl, yon powèt. Tankou Zòf, alò Zòf gen dwa di, ni bay legliz la, ni powèm nan tou wi. Yon powèt tankou Zòf gen dwa wè zoranj la, epi li pa di Bondye ladann, epi l tonbe dekri bèl bagay, kijan zoranj lan bèl, e anba solèy la, kijan koulè vèt yo, koulè fèy yo bèl, e kijan flè zoranj lan santi bon, epi abè avèk papiyon vin ladann, epi li dekri sa yon powèm, sa yon powèt ta ekri. Mwen menm kòm agwonòm, m gen dwa gade zoranj lan, m di l gen twa pati ladann, li gen rasin, li gen twon, li gen branch, li gen fèy, etsetera. Chak moun di bagay pa yo. Men pèsonn pa janm fin ekri paske mwen menm, agwonòm, kote m fin di ke l gen twa pati, l gen rasin, li gen twon, li gen branch, li gen fèy la, epi m kanpe la, m pa di plis. Nan 10 zan, on moun ki potko, on moun ki te lekòl, ki potko agwonòm ditou, nan 10 zan sa, moun sa se on agwonòm, li depase m, li di plis sou zoranj la, koulye la l jwenn on mwayen, l chache on fason, l jwenn teknoloji pou l konte ki kantite branch ki gen nan rasin zoranj la, ki kantite branch ki gen anlè a, etsetera, ki lajè fèy yo, ki gwosè fèy yo. On lòt, 10 an ankò, on lòt gen dwa rantre, li pran fèy la, li kraze l, li rantre ladann avèk on mikwoskòp pou l gade ki estrikti, ki jan selil yo fèt, etsetera, etsetera. On lòt 10 an gen dwa pase, epi on lòt vin di, a zoranj lan konn malad wi, men ki tèl maladi l konn gen, etsetera, etsetera. Donk, se ki fè sou zoranj sa a, powèt la pase, lòm legliz la, lòm de Dye a, lòm legliz lan pase, e agwonòm nan pase, enjenyè a pase, tout moun yo di sa yo konnen sou zoranj la, men pèsonn pa janm fini dekri zoranj lan. Se sa lakonesans. Konprann? Donk, ofiramezi nou aprann, nou aprann, dou n ap retounen avèk, li fè egzakteman 21 minit apre 11 è, m pral kanpe. N ap retounen avèk slogan. Nou fè l tounen yon slogan, men c'est le mot d'Albert Einstein, I love it. Albert Einstein di, si w se yon espirityèl ekstremis, ou kanpe adwat sèlman, se espirityèl la sèlman ou wè, ou pa gade linivè fizik la, ou pa gade pwòp kò w, pwòp ògàn nan kò w, pou wè kijan ke yo fonksyone, ou pa gade anviwònman ki otou de ou a, tout plant yo, tout zannimo yo, kay ke w rete a, aparèy ki nan kay la, ki chofe kay la, ou pa gade yo, telefòn sa k nan pòch ou a, ou pa gade l, konpitè w ap sèvi a, ou pa gade l, si w pa gade bagay fizik yo, pou wè kijan ke yo fonksyone, paske ou se yon espirityèl konplètman adwat, ekstrèm adwat. Ou pa gade anyen nan fizik la, ki jan yo itilize teknoloji a, alò ke tout tan w ap itilize, tout tan w ap itilize yo, Albert Einstein di w ke ou avèg. Ou se yon moun avèg. Ok? Donk, lè w ap voye monte, san w pa gade sou kisa w ap voye monte, ou avèg. Men menm Albert Einstein lan tou, li di w si w twòp agoch, si w twò materyalis oubyen twò materyèl, twò materyalis, epi w gade linivè fizik lan sèlman, epi w gade tout bagay fizik yo, epi ou pa wè imen an ladan li, paske imen an espirityèl. Imen an li espirityèl. Kèlkeswa fason ke l wè Dye a, li espirityèl. Ke l te wè l avèk vizyon yon batis oubyen yon advantis oubyen yon metodis oubyen yon katolik oubyen yon boudis oubyen yon endouis, kèlkeswa a vizyon ke l wè l la, oubyen yon mozlèm, imen an li espirityèl. Donk si ou pèdi aspè espirityèl imen an, Albert Einstein di w, ou se yon moun k ap mache bwate. Donk mwen menm, pou Joe Pierre, Joe Pierre di w ke si w kanpe nan mitan, avèk enpe de moderasyon, ou chèche konprann tout moun, ou ka tonbe aswè a, demen maten ou gen dwa gen yon kriz, ou gen dwa ou se yon batis enkondisyonèl. Se nan legliz batis w ale, ou pa pran kontak, se sèl legliz kote w ale, se li ki legliz. Epi demen ou fè yon kriz, epi yo pote w, kouri pote w nan Women and Brigham Hospital. Oubyen pitit ou fè yon kriz, yo kouri pote l nan Children Hospital. Pi gwo espesyalis ki pral vin sou li a ka pa janm al nan legliz batis. Li ka se yon chinwa ke l ye. Se ka se yon boudis ke l ye. Se ka se yon endouis. Se ka li ki pral sove lavi pitit ou a. Reflechi de fwa. Joyeux Noël. Bonne année. N ap di bonswa, Sosye, nou pa t tande w aswè a. Bonswa, bonswa, Doktè Joe, bonswa tout oditè, oditris k ap tande yo. Ou konnen, menm lè nou pa vivan, sètadi aktif nan radyo a, oudimwens nou nan inivèsite a, telepatik. Men omwen n ap swiv kanmenm paske nou pa ka pèdi inivèsite enfòmèl la. Mèsi, pastè. Donk, m wè se yon bèl sijè ke w ap trete la a aswè a. E sijè sa a, san moun yo pa ta ka fè yon remak, oudimwens yo ka remake l, men omwen pa si ba l grann enpòtans, sistèm nève a, se sa k fè lemonn bouje. Paske sistèm nève lemonn, se sa k mete lagè, se sa k mete rayisman, se sa k mete kontantman, se sa k fè lemonn bouje. Paske san sistèm nève a, reyèlman vre, ou dèd. E nou ka gen yon egzanp, lè yon moun fè yon stroke, alò m pa pral pi lwen non, paske m konnen se yon sijè w ap debat, e lè yon moun fè yon stroke, nè yo pa ka pase, ou wè kijan moun nan pòk, se pou eksplike w kijan. San sistèm nève a, pa gen bouje menm ditou ki ka fè w leve men w, ki ka fè w fè sesi, resanti yon frechè, resanti yon chalè, fè w avanse, fè w nève, fè w pale, fè w bay kontra, fè tout bagay sa apati de sant sistèm nève yo. Alò, m wè w sot ap byen defini yo la, tankou sa nou te aprann, genyen parasistèm, sètadi parasenpatik, tankou nou wè genyen ki senpatik. Jan w sot eksplike la parapò avèk parasenpatik la li menm, m kapab di li otonòm, e se li menm ki regile tout pwosesis kòporèl la. Jan w sot ap di, ou tande vwa chen an, ou tande vwa yon bagay ki fè w reyaksyon, ou fè yon ti kanpe, avèk zye, avèk tout lòt ògàn ou genyen yo, kounye a yo an evèy, pou yo gade pou wè what's going on, kisa k gen devan an. E lè l pwodui li, tankou w sot byen ap esplike la, otomatikman, anben, kisa l genyen, li mete sikilasyon sangin nan, sètadi se li menm ki pèmèt san an plis kouri, yon sa, respirasyon an vin moute pi wo, alò sa li menm li parasismik, tandiske senpatik la, jan w sot ap esplike la, li menm se aktivasyon ou pral pran nan òganis yo, sètadi aksyon ou pral pran, kisa ou pral fè, èske pou avanse, oudimwens èske se pou fè bak, si w wè bagay la pi gwo pase w, se yon mouvman, se yon sinami k ap vini, premye sa ou gade, ou tande bri a, ou wè dlo a k ap vini, anben ou menm kisa w fè, se chache abrite w. Definitivman. Pa gen dayiva, pa gen dayiva non, pa gen bon dayiva, pa gen bon Èkil la, pa gen gwo bagay w ap kanpe, menm pyebwa l ap kraze. Donk, se apati de sistèm sa a, e lè w gade kò imen, lè w gade lemonn, lè w gade lavi reyèlman, se tankou se yon kouran ki fè motè a mache, se tankou se yon kouran ki fè tout bagay yo bouje, sistèm nève a monchè se yon gwo pousantaj. Tankou dènyèman ou pran zye, w ap esplike, monchè nan zye a mwen mwen wè lavi, e ankò lòt sistèm sa ou vin pran asou a sistèm nève a la, monchè, ou te mèt gen zye a, si zye a li pa fonksyonèl selon règleman an, nè yo p ap pase, pa gen lavi. Alò, toujou est-il, nou ka wè inivèsite enfòmèl sa, monchè, se sa pou ta, nou t ap aprann nan inivèsite, sa pwofesè yo t ap montre w. Petèt se yon fòm defini yo, tout bagay, se yo menm w ap vin raple nou la a, pou fè nou konnen reyèlman. E veye kò w wi, paske ti bagay ou pa si bay enpòtans, petèt ou ka pa menm gen konesans de sa, se apati de nè yo. E si pa t gen nè, monchè, pa t ap gen lavi. Ebyen. Bon, se sa m kapab defini. Mwen, inivèsite a, li prale, l ap vale teren la. Bon, m pa ba ou yon nominasyon, piske tout moun te deja konnen se yon ko-dwayen ke w ye, se yon ko-pwofesè nan inivèsite a. Mèt la, e aprann n ap aprann, okontrè se retouche n ap retouche. Bon, pa egzanp, Doktè Joe, si w ap gade pou wè anpil ti bagay, alò, Sa m ka gade se efè lengwistik la wi. Ou t ap aprann yon seri de bagay ou pa t menm konprann, menm se lè w rive nan sèten laj sa yo, w ap vin konnen. Pa egzanp, ou t ap etidye lijyèn e lasante, ijyèn se la de la sante e pou pwokire yon bòn vi, sesi sela nan ti ijyèn yo. Bon, ou pa t janm ka konprann yo. Se lè w rive kounye a w ap di, waw, gad sa m te konn ap etidye, gad definisyon yo. Anben, se menm bagay la wi. Non, ou menm se yon pastè w ye, menm lapriyè manman w montre fè lè w piti. Se lè w granmoun w ap gade kisa w t ap di nan lapriyè. That's right, that's right, that's right, that's right. M ta ankouraje moun yo, lè fini ou ba li nan yon nivo tou, kèlkeswa ou hotman entèlektyèl w ap konprann, kèlkeswa ou te mèt pa t janm bagay menm, sistèm lavi a menm, depi w eksplike nan inivèsite enfòmèl la, kèlkeswa fòm de moun, jan pedagoji a e prezante a reyèlman ou pa ka pa konprann, e sa vin fè w konprann ou mye, ou vin fè w konprann kò imen an kijan l fonksyone, kijan lavi a li ye an li menm, paske ou ka wè pati fizik la, men pati, men gon bagay ki anndan l, ki gen non sèlman fizik la e chimi ladan l, k ap fè tout bagay yo bouje. Monchè, se byen, Doktè Joe. Ok, ebyen, nou di pastè Delva mèsi pou diplis sa a e ke li mete sou kozman an. Konprann? Donk, Tande, se pou n rive devan, n ap ba yon lòt kout pye ankò. Men, m ap tande, e monchè, nou santi nou retwouve nou. Ok, dakò. Nou di mèsi. Ok. E donk, nou di pastè Delva Zof yon bèl mèsi. E donk, dènyè bagay nou te pale, se te po kò a. Donk, po kò a pote sansasyon plezi. Li ka pote mizè tou. Lè yo mete w anba rigwaz, anba kalòt, se po kò a, se ladan l ou karese tou, ou fè bèl bagay. Bonswa, Inivèsite Enfòmèl. Wi? Alo, alo, bonswa. Wi, wi, ou nan lè. Kijan w ye? M pa pi mal non, Doktè Joe. Wi. Doktè Joe, olye moun yo poze kesyon, y ap tande Inivèsite Enfòmèl la, se mwen yo konn ap poze kesyon. M di se ou menm pou yo poze kesyon. Se yon elèv mwen ye. M ap aprann menm jan avèk nou. M pa ka, nou pa ka, se pa mwen pou n ap poze kesyon. Mèt la, yon pwofesè se yon aprenan, yon aprenan se yon pwofesè, wi. Se yo tou, pa gen youn non ki detache yo de lòt. Se yo tou de ansanm, wi. Mwen menm m detache avèk ou, paske konesans ou, m pa ka rive kote w rive. Monchè, nou tout nou se aprenan, nou tout nou se elèv, e nou tout nou se anseyan e aprenan, nou tout, pèsòn pa konn tout bagay. Si w moun, jou w tande yon moun kanpe, l frape lestomak li, di w se li k konn tout bagay, di l se yon blofè l ye. Monchè, m apresye w pou sajès ou. Di l se yon blofè l ye. Bon, Doktè Joe, ou di w ba aswè a la, m gen espwa, wi. Kisa m di? Ou te di kòmsi m ta di w se Dye, Bondye ki kontwole linivè a, tankou tout etwal, tout bagay, pa vre? Wi. Paske yo di gon lè, sistèm solèy nou an, l ap pèdi enèji, whatever, lè l fin itilize tout kabiran ke l genyen, l ap vin laji, oubyen l ap vale tout lòt planèt yo ki kote l yo. Premye l ap pran se Mèki, ki pi pre l, ki a 80 milyon kilomèt. Epi l ap mache, l ap pran Venis. Kounye a, l ap vin, l ap pran pa nou an, men aprè l ap pran Mas. Kòmsi, kankou jan w di, e Bondye k ap dirije linivè a, kisa Bondye ap di pou nou? Bon, yo pa janm di l ap rive sou Mas non, moun ki fè prediksyon yo. Yo di ke l kapab pran Latè, e se youn nan rezon k fè mesye yo ap chache wè si y a kolonize Mas. Menm jan a yon sèten moman, lemonn sivilize, se te Pwòch Oryan, Mwayen Oryan, Ekstrèm Oryan, sètadi kote ki gen Chinwa yo, Arab yo, avèk Lewòp la, avèk Nò Afrik. Se sa yo te konnen. Yo pa t konnen Amerik la, byenke te deja gen moun ki ann Amerik, men yo pa t konn egzistans yo avan 1492. E menm moun sa yo ki vin ann Amerik la, se pa ann Amerik ke yo te fèt, se vini yo vini. Donk, lòm parèt yon kote, li kolonize rès latè. Jodi a, lòm ta renmen kolonize rès sistèm solè la. Donk, yo pa panse solèy la ap brile Mas, okontrè, yo panse ke si imen an gon chans pou l siviv, se pou l al sou Mas. Ou konprann? E sa k fè nèg yo, yo pa panse l ap rive sou Mas. Men m konprann, men Mas, Mas la se toujou anndan sistèm, se nan menm sistèm solèy la li ye, se menm, ke m ta vle, m ta ka di sa ankò la. Wè se menm. se menm planèt ki anndan sistèm solè la Mas ye. Wi, men si solèy la disparèt, si solèy la kraze, e ap rete yon pati, yon sòt de nwayo, yo rele yon dwaf nan mitan sistèm nan, wi, ke mesye yo pa prevwa sa k ap pase a planèt yo, si planèt yo ap kontinye e vire otou de gwos sa, otou de ti bagay sa k ap rete ranplase solèy la, oubyen si yon lòt, paske tout sibstans yo toujou anndan sistèm solè la, donk nou pa konn kisa k pral pase, èske se Jipitè k ap vin tounen yon solèy li menm, paske Jipitè plis yon solèy, li, Jipitè se plis yon etwal ke l ye ke l yon planèt wi, daprè dènye dekouvèt yo fè sou li nan tan jodi a. Bon, an palan de Jipitè tou, yo jwenn yon planèt ki deyò, yon egzoplanèt, ki a 145 milyon kilomèt. Y ap mande kòman, kòmsi si nou pa ta ka kolonize planèt sa a pito, paske li menm andeyò sistèm solè la. Ki planèt sa, frè m? Solèy la pa. Andeyò sistèm solèy la? Ya, li deyò sistèm solèy. A 145 milyon kilomèt? 145 milyon kilomèt. Mwen panse ke ou mèt al revize chif yo. M pa kwè l a 145 milyon kilomèt. Li ka petèt a 145 milyon ane limyè. Mwen, m pa, bon, non, tankou sou planèt pa nou a, e 150 milyon li ye, e solèy la. Wi, men pa ka gen yon egzoplanèt ki a 145 milyon kilomèt de nou. Non, definitivman. Tout egzoplanèt yo, yo pa a la pòte nou pou le moman, a kalite teknoloji ke nou genyen koulye la. Planèt ki a la pòte nou, se sa ki anndan sistèm solèy la. Donk, koulye la, apa de planèt ke nou ta di ke Jipitè plis yon etwal, li plis sanble yon etwal ke yon planèt, donk pa gen kesyon pou ap al kolonize Jipitè. Jipitè pa gen yon sifas solid, li pa yon wòch tankou planèt Mas, ou pa ka desann sou li. Sepandan, li gen apeprè konbyen? Apeprè konbyen lalin otou de li? Plis pase 60 lalin, plis pase 60 lalin, e nan lalin sa yo gen ki solid tankou wòch, gen se dlo sèlman k ladan yo tankou Ewòp, etsetera. Men nan 50 an, 100 an, 200 zan, 300 zan, pèsonn pa konnen kisa k ap rive, kisa k ap fèt. Men kounye a se menm jan avèk nèg la, Stephen Hawking. Paske misye di w nan 200 zan ankò, anpil bagay ka fèt. Non men, e pèsonn pa ka stope le tan. Ou konprann? Tan ap avanse. Avèk le tan, pèsonn pa konn sa k ap vini. Nou wè sa k gen jodi a, nou pa konn sa k ap vin demen, nou pa konn sa k ap vin nan 10 an, nou pa konn sa k ap vin nan 1000 an. La, sou ti planèt Latè a, kote nou ye kòm moun nan, nou wè teknoloji gen 200 zan de sela. M kite Ayiti an 1977, me 1977. Mwen fè yon mwa edmi Oklahoma, m pa ka kominike a madanm mwen, a pitit mwen, ke m te kite Ayiti. Poutan jodi a, nou kanpe la, ti sèlfòn nou, nenpòt ti kokorat an Ayiti, rele Mesye Joe Lundi, silvouplè, anvwaye pou mwa. Se vre, se vre. Pou m pa bliye sa m t ap di a, doktè, men fò gade tou, Jipitè fè anpil bagay pou nou tou, paske anpil astewoyid yo, li sanse bare yo fè yo pa fè plis dega. De tout fason, Jipitè, yo dekouvri sa deja, se yon bodyguard ke l ye. Li pwoteje Latè. Men an menm tan, tout bagay ou wè ki lan linivè a, se tankou yon kouto famasi yo ye. Yo file de bò. Yo tout yo ka itil, yo tout yo ka manje w tou. Ikonpri solèy la, ikonpri Jipitè, yo tout. Yon dènye kesyon pou m ale, pa kesyon non m ap poze w, tankou yon kòmantè l ye. Yon kòmantè, alezi. Bon, yo di kòmsi nèg yo pre pou yo kolonize Mas. Èske yo kapab rezoud pwoblèm tanperati ki gen sou Mas la? Mwens 83 degre, gen lè menm desann anba menm 200 degre. Menm. E se pa sèlman tanperati a non ki yon pwoblèm, menm presyon an, menm presyon atmosferik la se yon pwoblèm ke l ye, menm sa yo rele gravite a se yon pwoblèm ke l ye. Yes, yes, yon pwoblèm gravite tou. Lè w fini gen yon lòt gwo gwo pwoblèm ankò. Li gon sistèm, tankou m ta di w, yon sòt de tanpèt de pousyè ki konn dire pandan 2 mwa epi kouvri tout planèt la nèt. M mande kijan y ap fè rezoud pwoblèm sa a. M pa konnen lè yo kòmanse konstwi planèt la, yo kòmanse, kòmsi m ta di w, met konkrit tankou asfalte li. Bon. Epi petèt yo ka rezoud pwoblèm sa a. Tan ap pase, a yon sèten moman, a yon sèten moman, se sou latè ke nou te ye. Se sou latè ke nou te ye, nou t ap viv. Nou pa t konn kisa k te pase. Jodi a, nou vole a konbyen? 32 000 pye ou 38 000 pye daltitid, nou rantre anba lanmè, nou fè tout bagay. Donk, pèsonn pa konn sa k ap pase. nan tan k ap vini yo. Gen de pwoblèm sa deja sou latè deja. Antarktika, se yon kontinan ke yo pa janm pale de li. Wi. Pwoblèm fredi sa a tou. Wi. Yo fini genyen l tou. Genyen Sahara, pwoblèm pousyè a tou. Wi. Antarktika, se yon kontinan ke yo pa janm pale de li. Anpil syantis ap viv. Tanperati a 45 mwen degre. Ok. Se pou tout zòn nan nèt, tout fè glas. Ok. Ebyen, kite m tande lòt oditè sa. Kite m tande lòt oditè sa, retounen. Ok. Ok, Inivèsite Enfòmèl, bonswa. Doktè Joe, bonswa. Bonswa, msye. E nou salye e kòman e kòmanditè sa vrèman ki t ap e rantre avèk les planètes. Nou menm. Li enfòme menm jan avèk ou wi lagè. E nou di bravo a li menm. Ok. E avèk tout sa ke nou kapab konprann e avèk tou sa Bondye pèmèt nou konprann tou, e konesans ke l ban nou, gen yon bagay ke l di dans la livre de la Genèse, ke l prezante nou di nou konsa ke li kreye linivè an e li ban nou tè la kòm yon lye pou n abite. E m ap poze m kesyon, èske yon lòt andwa yon moun ap chèche kounye a pou l al abite, mwen doute fò kòman ke moun sa a kapab genyen siksè ladan l. Kòm m te ka pran le ka de Mars, e se vre nèg yo jwenn anpil, anpil eleman, yo di bon, m kwè yo te prevwa nan 2020, yo te ka gentan ap fè abita, al abite, eksetera, tout sa ladan l. Donk, kòman ke nèg yo ap eseye chif planèt yo la a, èske y ap arive, bon, di bon, planèt sa kote ke nou ye a la, y ap eseye ranvèse l pou ke yo y ale nèt abite nan solèy, nan Mars lan, ou di mwens ke se yon gwoup, sa ki, kòm on di, les plus doués, les plus riches, kapab di, bon, nou, tè sa a, nou ap kite l, nou prale nan Mars. E sonje byen, gen yon pwofesi ki bay, fò ke Kris li menm fò li tounen. E lè l tounen, l pa pale m kote ke planèt Mars lan pral chanje. Men l prezante m de tè sa a ki gen pou chanje. Planèt kote ke nou abite la. Donk, m pa ta renmen, m pa konnen. M kwè ke mesye yo pous anpil. E m kwè ke Pastè Delva osi, m ta mande ke, kisa ke w wè de sa, Doktè Joe? Paske, se vre nèg yo ap pouse, m ka konprann, e lapawòl fè m konnen ke l di konsa ke, Letènèl Dye fè n konnen, li di n kapab fè des plus grandes choses, eksetera. Men les plus grandes choses ke l mande pou n fè an, men gon kote ke l yo mete w. Gon nivo ke yo mete w. E nan nenpòt kote ke m panse nou ta ap eseye ale odela de kote yo mete w lan, mwen kwè ke sa li ap ka w. Wi. Donk, m pa konnen ke se sa, se kòmantè pa mwen. Kisa ke w wè de sa, Doktè Joe? Bon, mwen menm, kisa ke m ka wè de sa? M ap jis fèmen e m ap tande nou. Ok, dakò. Nou di Jean Laguerre mèsi pou entèvansyon li. Men, fò n di ke kesyon avèk kòmantè mesye Laguerre yo, en ti pe mete m tèt anba. Bagay sa yo gen anpil, anpil konsiderasyon, yo gen anpil diskisyon sou yo, yo gen anpil opinyon, e youn nan opinyon sa yo pa, youn nan opinyon sa yo pa kouvri tout bagay. Ann pran oditè sa, epi n ap retounen. E bonswa, chè madam. Bonswa, Agwonòm Dieu Pierre, kijan nou ye? Ebyen, nou la, n ape kenbe tou piti, kijan w ye? Se pa ti kontan m kontan wè w, m kontan wè w, m kontan tande w. Ah wi. E m kontan tande w tou. E yo di m ki pèfòmans ke w te fè. Yo di m ki pèfòmans ke w te fè nan kore m. Men malerezman, mwen te gen yon lanmò on madan kouzen mwen, m te oblije pa t nan zòn nan. Men m t ap pran plezi tande w. Mèsi anpil paske nou te deside al fè djòb la, nou fè good job e nou di moun yo teyat la rete teyat, kite l nan teyat pou nou. E nou fè bon travay, nou fè bon travay e se si m kwè Mèt Chal te jwenn jou sa a, li te jwenn yon moun ke l pa t atann si se moun sa a l t ap jwenn. Ah, Mèt Chal te gen pwoblèm. Paske ou menm ou te vini avèk yon bon agiman la, donk, nan jenèz, jisteman, e lagè sot pale de jenèz la, yon bagay, m ap kite w pale, wi. Jenèz, nan Jenèz, li di, créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Men nou jwenn lòm gen yon kote pozitif, yon kote negatif, nou pa konn si se imaj de Dye. Kontinye, Madam Toujè. Egzakteman. Sa di mwen m te soti depi nan kreyasyon avèk Mèt Chal, rive jiska la medsin. Sa vle di ke m te gen yon bon tèz, epi anpil agiman pou Mèt Chal. Jiska mentnan, m toujou prè pou li, si l ta vle rekòmanse, m ap jwenn lòt agiman ankò pou m pwouve l le kontrè. Sèl bagay m ap konseye w, gen ti te yo vann nan e Walmart oubyen lòt kote yo, gen kamomi, gen mant. Avan w al pale a Mèt Chal, bwè yon ti te, wi, pou w kenbe san w frèt. Paske mwen, m pa pèdi tan m a Mèt Chal non, mwen. M se yon moun poze, m pa gen pwoblèm. M gen yon zanmi la ki sot pale la, m ap fè yon ti reponn li tou piti, m pa renmen reponn oditè non. Wi, m ap tande. Men pou klarifye kèk choz, gen de bagay ki pa mache ansanm. Wi. M ap di l sa pou l ka konnen. Labib avèk lasyans pa mache ansanm. N ap di l sa pou l ka tou konn sa. Lasyans avèk Labib pa mache ansanm. Yo pa danse kole. So, m swete ke l konprann e ou menm tou si w vle ba l yon eleman de repons, m ap byen kontan tande ou. E m swete tout moun jwaye Noèl e m swete tout moun bòn ane. Se bon zanmi pa nou an, Madam Douje, ki renmen nou anpil. Men, Madam Douje, avan w ale, avan w ale, m gen yon kesyon, wi. Ou pale avè m non. Ou di Labib avèk lasyans pa mache ansanm. E sa w di? Non. Wi, se sa m di, wi. Men, pa mache ansanm, se youn. Men, èske yo pa konekte? Sa se yon lòt afè. Èske yo pa konekte? Yo gen dwa pa mache ansanm nan lespri moun. Men èske dan la reyalite pa gen koneksyon ladan yo? Si gen koneksyon, se lan mantal nou li ye, Agwonòm Jean Pierre. Ok. Ebyen, se menm kamarad la k rele ankò, wi. N ap pran li pou n tande sa l pral di. W a tande mwen? Kite m fin di sa m ap di a, lè fini m a prale pou l ka pran kòn nan. Wi. Lasyans ap pwouve sa nou di la yo, men lòt pati a Labib ki se L pwen L la, li pa ka pwouve yo. Sa vle di ke tout tan ke nou pa ka jwenn prèv nan yon seri de choz, nou pa ka mete yo ansanm. Paske mwen menm, m kwè nan fizik, m kwè nan chimi, m kwè nan yon seri de choz, men tout sa yon moun di m ke w pa ka pwouve l, m pa vle pran l pou m sèvi l de agiman pou m pale de li. Bon, vwala. Konprann mwen, Agwonòm Jean Pierre? Padon? Alo, alo, ou pa tande m byen? N ap tande w, wi, trè byen. Tout moun ap tande w. Egzakteman. Mwen di ke m kwè nan chimi, m kwè nan fizik, paske m konnen fòk gon pol negatif, yon pol pozitif pou m bay kouran. Sa se si, e m ka pwouve l. Men lòt sa m pa ka pwouve yo, ki ekri met la, ke mwen menm m pa ka jistifye yo, m pa janm mete yo ansanm. Se Madam Douje sa. Mèsi anpil, nou swete tout moun bòn nwit. Ok, bon, nou di mèsi anpil, Madam Douje. E Jean Laguerre, Jean Laguerre Simon t ap tande Madam Douje, e si w vle reyaji, e ou kapab reyaji. Men se poko Jean Laguerre non. Sa se Joe Lundi ki retounen avèk pwen pa li. N ap tande w, Joe Lundi. Kesyon, se mwen m gon bagay, m gon bagay nan, m gon bagay nan tèt mwen la fò m ba ou l. Lage l pou nou. Ok. Bon, tankou nou t ap pale de planèt Mas talè a. M wè gen anpil moun nan radyo a, kòmsi m ta di w, yo ignore kòmsi eksplorasyon planèt Mas. Y ap beze tout moun, y ap beze tout moun kounye a. Kounye a yo bezwen avoka, yo bezwen doktè, yo bezwen jij, tout pase avoka yo di pou yo konn kiyès moun tankou nou, mesye k ap fè lwa yo, pou yo konn ki lwa k pral aplike anlè a, si y ap fè moun marye, oubyen si y ap fè prizon, kòman si y ap fè ba yo, sa yo bezwen konnen, yo bezwen moun sa yo, kòman kapab ede yo. Sa vle di, gen anpil nèg nan radyo a la ki konn lwa trè byen. Si yo vle, gen dwa rele, yo gen dwa diskite sa avèk ou. Men, Joe Lundi, nou poko prèt ap rive nan bagay sa yo, non, si te gon bagay pou al nan planèt Mas. Nou poko janm prèt ap rive. Non, le 22, se 2022, wi. Ya, men nou poko janm prèt ap rive nan sosyal la. Non pwoblèm sosyal sa yo, nou poko janm prèt ap rive. Non, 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 se nou menm kòm Ayisyen ki pa prepare pou bagay, paske blan menm menm lè l ap fè afè l, li met tout afè l an plas wi. Ok, dakò. E pa lè bagay la pral fèt menm jou a non. Ok. Yo kòmanse, non, yo kòmanse depi avan. Epi gon bagay la tou ki enterese m, mwen sa m renmen la nan. Nan mwa de mas, lapli pa tonbe. Sa vle di si gen kanaval, yo mèt fè kanaval nenpòt sa yo vle. Mèsi. Lapli pa tonbe sou mas. Mèsi. Tan ap kouri dèyè nou. Nou rete 9 minit pou n fini. Nou di w mèsi. Ok, Valéry, monchè. Ok, dakò. Ya, anpil koze. Bon, e, m pa reyèlman kwè, e, kòm mwen toujou di, m respekte Labib, m respekte tout sa ki ekri nan Labib, men m pa reyèlman kwè ke gon limit. M pa reyèlman kwè, e, tann yon ti moman, jan nou pa gen anpil tan, men m pa reyèlman kwè ke gon limit nan eksplorasyon, sa lòm kapab dekouvri, sa lòm kapab fè, sa lòm kapab avanse. Konprann? Nou konnen sa, nou gon ide de sa ki pase, men sa k ap vini pi devan, nou pa reyèlman konnen yo. Èske Jezikri ap vini? Èske Jezikri pa la deja? E tout bagay sa yo. Donk, e kisa k ap rive nan 10, 15, 20, 50 an, 100 an, 200 an? Nou pa konnen. Jean Laguerre, mikwo a nan bouch ou. Ou te tande, men m poko reyèlman reponn. An gwo, nou vle salye Madam Dougé. Madam Dougé, se te yon plèzi pou ke m te gen chans rankontre w nan Kore m la dènyè fwa. E ankò, e, Doktè Joe konnen ke elle est de la cité des poètes, hein? Wi. E, donk, Madam Dougé, nou di w joyeux Noël tou e bòn ane. Donk, Madam Dougé, ke lè w pale de la science et la Bible, E ou konnen ke la Bib an èl-menm, se li menm sa n ap rele w, e se yon bibliyotèk, se la ke tout syantis arive e pwize. E de Jenèz a Apokalips, lè ke w travèse nan, ou li nan ti liy sa yo, w a wè ke kèlkeswa, bon, yon moun k ap, lè moun nan di w konsa ke li gen dwa di w li pa kwè, li kapab rele tèt li yon ate, eksetera, ou li di w ke li pa kwè nan Bondye. Men, nan referans li yo, e nan tout trase l yo, nan tout, e si m te ka pran le ka de Pitagò, nan tout e trase e jeyometrik li yo, w ap kapab gade ke Labib te deja ban n tout trase sa yo deja. Paske, e lè ke w pran nan konstriksyon, ke nan konstriksyon de lach, sa vle di ke yo deja ba w la mezi, Tout mezi sa yo gentan soti nan sa n ap rele w nan Labib. Sa vle di, bon, nou p ap kapab rete aswè a pou n te ka pale de sa, men n te ka di w konsa ke nan tout kwen de Labib, nou kwè ke lapawòl deja montre w ke nèg yo pwize pou ke yo kapab fè tout sa w wè k ap fèt la jodi an. Men la sèl diferans, nou konnen ke avèk tout sa ke y ap fè an, il y a une, gon pwen de limitasyon. Sa vle di nan pwen de limitasyon sa a, nou kwè ke Bondye limite lòm lan pou ke gon nivo ke l kapab rive. E si ke l kapab arive depase kote ke Bondye mande l pou l e pèmèt li rive an, m kwè ke e la m ap pale de le chaos kapab rive. Ebyen, bon. So, nou kapab pa ka fini diskite tou sesi aswè a la, men n kapab di w ke e gon koneksyon. Sa vle di ke e yon moun ki konnen Labib, e ki yon etidyan de la Bible, li konnen ke li kapab pa yon syantis, men li deja konnen gon ide, tout sa ke nèg yo ap fè la, yo pa soti nan lòt kote, yo pase de la bibliothèque qui est la Bible, e yo pwize ladan l. Bon, nou di w mèsi. Nou sispèk ke Pastè Delva anvi pote pwendvi pa li. Pastè Delva, ou tande e diskisyon an, e genlè gon mo ke w vle pote. Ebyen, ann ale. Doktè Joe? Wi. Bon, mwen vrèman pwen ke w t ap bay sistèm nève a. Li fè anpil moun kontan, fè anpil moun nève tou. Ok, dakò. Li sistèm nan, wi, apati de sa w tande, sa w te konnen, bon, kounye a, men an menm tan tou moun yo ap fè yon efè syantifik la ke yo pa menm reyalize. Si gen pou youn petèt omwen, Labib ka e se dozado avèk lasyans, men pou anpil lòt moun ki poze san yo pou gade bagay yo nan yon lòt sans. Mwen menm mwen wè pito les dits bibliques approuvent les faits scientifiques. Ou di mwen le scientifique approuve les 10 minutes. An nou pran egzanp, premye kote m tande ki pale, ekri, sètadi yo anseye m, lapli moun wè k tonbe a, pou mwen m konn se anlè l te sot tonbe. Se anlè l soti. Bon, lè yo di w Bondye ouvè les écluses des cieux, l jete pli, li beni tout bagay. Men se lasyans ki vin fè m konprann fenomèn pli a. Pli a reyèl, li sot tonbe, li mouye m, e li awoze jaden, se vre, m konn se yon benediksyon k soti anlè, tandiske fenomèn nan, si m ap rantre nan fenomèn, se pa mistè non, li pa yon mistè, se evaporasyon pa kondansasyon. Kiyès ki fè m konprann li? Se lasyans. Donk, m pa ka di lasyans opoze avèk lè di biblik. Tou senpleman, si nan ansyen tan yo te ka fè konprann lapli sot anlè nan syèl, kounye a, lè nou vin gade nou jwenn matematik la syantifikman apwouve ke sa se chalè solèy la ki omwen ke nou resevwa, ki monte nan fèy yo, ki monte tout bagay la, fin kal monte anlè a, ki bagay lè fin evapore. Donk mwen menm mwen pa ka di lasyans kont. Okontrè, si n ap vole, Bondye fè zwazo, zwazo vole pa rapò avèk ekilib zwazo a, fòm li e rapidite l. Anben, se apati de sa m kwè syans lan, li arive, li di nou ka vole tou, mesye Wright yo te envante avyon. Alòs, mwen menm, mwen pa wè mwen menm kote enkonpatibilite a chita la, tou senpleman pou m konprann li, m pa poze kesyon alavavit, m chache konprann pou ki kote de bagay sa yo relye. Pastè Delva. Wi. M ap di yon bagay, e si m kòrèk, w ap di m kòrèk, si m pa kòrèk, w a korije m. E si m tire yon konklizyon apati de sa m tande w di la a, èske ou t ap chache mete yon amoni ant moun k ap separe lasyans de Labib oubyen k ap separe Labib de lasyans? Èske w t ap chache mete yon amoni kote ke w te ka di ke dan la reyalite, dan la reyalite pou yon kwayan, pou moun ki kwè nan Bondye, Bondye kreye tout bagay, men li fè lòm, li bay lòm yon kapasite pou konesans yo devlope tikras pa tikras pou lòm konprann ofiramezi sa Bondye fè. E ke menm syantifik la li menm, se yon moun ke Bondye kreye ki pou travay, ki pou ede nou konprann. Wi, se sa, se sa. Se letid ke sa Bondye kreye yo, petèt omwen nou ka rete nou di wè se yon mistè, se yon mirak, tandiske bagay la se nan domèn, se nan fenomèn, se kòm nan domèn natirèl ke l bagay, si nou konn mekanism yo, e n ap fè plizyè bagay. Pou nou te konprann ti libelil yo, se sou yo yo gade yo fè elikoptè, paske lè nou gade nou yon lwazo mouch, lè nou gade yon ganègès, sa nou rele nan ganègès kanpe anlè a. Men ki jan l fè yon pwa paske nou konnen pezantè la, li depase pezantè la, l ka kanpe dan lespas. Anben se apati de la yo envante tout avyon kanpe anlè, sa di elikoptè kanpe anlè. Bon, lasyans li menm, se apwouve l apwouve sa Bib la di a. Lasyans la pa kreye anyen, lasyans la se etidye l etidye. Gen kèk syantifik, tankou nou te di, ki fin pran konesans lan, li menm li vle pran glwa pou tèt li, lè fin ap opoze Bondye kreyatè ki te kreye tout bagay, men tout sa syans ap fè, se apati de sa l wè, apati de sa l tande. Se la, se la ankò nou pral repran sistèm nève a pou n mete l an aplikasyon. E pou l fè l fè konesans, pou l agrandi l plis, lè fini pou l prezante w bagay la sou yon fè. Se sa k syantifik la. Syantifik la se yon etid, wi, dè choz ki te deja egziste, ki moutre w men nan ki chemen yo pase, ki jan fè yon bato kanpe sou yon do, li pa sot tonbe selon pwa li, konbyen de tòn, tandiske yon grenn sab ou lage nan dlo, sab la plonje. La, m pral etidye fòm, m pral etidye ang, m pral etidye triyang, ki jan l fè kanpe. Se sa wi syans lan etidye. Donk, èske l ka kont? Paske Bondye te bay menm pou lanmè a, pou n ka vwayaje de kontinan a kontinan, se sa pou n fè. Nou menm, nou fè tèt nou travay pou nou arive fè l. Radyo a pa idantifye tèt li wi, Pastè Delva. Men wi, enben kite li, enben kite l fè afè l non. Se syantifik lan, kite l fè l. Ok, dakò. Nan 14, 13 segond. Bon, si w poko fin pale, fè yon ti rete la. Epi, w a fin di sa w ap di a nan 2, 3, 4, 5, 6 segond. Tann yon ti moman. Ok, nou rive. Ou se koute. Téléboston. Écoutez-nous par téléphone, 832 551 50 66, sur le net, radioteleboston.com. Pour information, 617 212 0404. Il est minuit. Wi. Wi. Alò, gen de bagay ke syans lan poko ouvè, gen de bagay syans lan poko konnen reyèlman. Tankou sa w di talè a, lòm nan espirityèl tou, nou ka wè yon lòm fizik kanpe devan nou, tandiske lòm nan kreye à l'image et ressemblance de Dieu, et Dieu est spirituel. Donk lòm nan espirityèl tou. Gen yon seri de bagay, se peu à peu pou n arive detekte yo. Alò, lè Bondye kanpe, l di w konsa, e nan fen de tan, e anpil bagay nan sistèm lèzas yo, gen anpil ki pral disoud. Bon, l pa esplike m Mars. Li di Dye kreye les astres. A men bon, la mwen menm, si m ka wè Mars la, m pa ka di sa se yon bagay satanik oubyen mwen fò m etidye l. Bon, jisteman, paske lè Jan Lagè te vini avèk e poukisa lòm pouse, si lòm pa al sou planèt Mars, etsetera, etsetera. Donk, Jolin te fè diskisyon, men nan Labib la menm, yo di le ciel et la terre passeront. Donk, konprann? Donk, tout bagay ap pase. Petèt li gen dwa ke se. Bondye kreye le ciel. Non, Bondye di konsa, au commencement Dieu créa les cieux et la terre. Alò, si w ap pran les cieux, les astres, les ceci, les cela, tout bagay sa yo, anben tout Jupiter yo, tout sistèm solè la, tout sistèm galaktik yo, anben tout te kreye ladan l. Donk, nou menm se nou pou nou fè ba yo devlope paske Dye se li menm ki siprèm. Nan lasyans, se etidye l ap etidye les œuvres de Dieu kreye ki antoure nou, tout sa zye nou kapab wè e pou nou al etidye. Wi, men sa m t ap di a, m pa fin di l non. Wi. Nan Bib la menm, yo di, le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront pas. Ou dakò ak sa? Donk, li ka rive ke solèy la, latè a kraze, men lòm jwenn yon mwayen ke l siviv kanmenm, piske si pawòl pa pase, donk pawòl fèt pou lèzòm, pawòl se pawòl Bondye ki fèt pou lèzòm. Donk, anyen pa di ke Bondye nan sajès li, nan tout bagay li, ke li pa mete lòm nan 100 tan, 150 an, 200 an, ke lòm ka jwenn yon lòt mwayen ke li kontinye viv menm si latè disparèt. Donk, sa pa etone m non, si lòm al sou Mas oubyen l al sou nenpòt lòt lalin ki nan lòt planèt yo. Piske teknoloji ke lòm itilize jodi a, lòm n'a fait que découvrir des principes, des lois scientifiques et des principes mathématiques, e ke li mete yo an pratik, enpi li fè tout telefòn, smart telefòn, televizyon, konpitè, avyon k ap vole, wokèt, etsetera. Men tout bagay sa yo, pou yon kwayan, se Bondye ki kreye yo, donk lòm n'a fait que découvrir, epi li mete yo an pratik, se tou. Se sa m te kapab di. Donk, mezanmi, an nou poze tèt nou kesyon, an nou kesyone pawòl yo, pa kesyone yo antanke yon moun se rejte w ap rejte Labib, okontrè non, mwen m foure plis pye m ladan l pou m gade pou mwen les œuvres de Dieu sont, tankou David kanpe l, David di bon, se yon kreyati mèveyèz, paske Bondye a kreye yon pakèt bann bèl bagay pou li chache konprann yo nan dimansyon, pa rete sèlman nan sou fòm teyolojik. Lè nou li yon pasaj biblik, pa li l sèlman sou fòm teyolojik, gade si kote syantifik li, antwopolojik li, gade nan sistèm istorik li e tout lòt sosyolojik yo pou n chache de mwayen konprann, lè sa n ap rive avèk yon konesans ki ankò pi pafè, san pou otan nou pa piskennen sa Bondye di, okontrè nou n ap arive konprann yo pi devan. Ok. Ebyen, bon, se t on M panse emisyon an te bèl, se pa paske mwen menm mwen fè l bèl, se paske te gen anpil moun ki t ap tande, ki te pòte kontribisyon yo, ki fè l enteresan. E m ta di dènye pawòl pou m ale Doktè Joe, m ap di tout moun sa, nenpòt lè Doktè Joe ban m yon ti espas, m ap esplike moun yo ke tè sa ke yo wè y abite kounye a la a, Te gen yon mitasyon, sa vle di avan lòm nan te vin sou latè, latè te gentan abite. Donk, m ap pre, yon mesaj m ap prepare sou sa. Pa kouri dechire m, o Delva pa pa sesi, pa sela. Pito pran pasyans pito, m ap prezante dè tèz, ou menm, si w gen dè antitèz, ou ka prezante l. Oke, m ap fè mwen, m ap pwouve w biblikman sa Bib la di. Ebyen, n ap fè yon emisyon an 2019. Petèt premyè emisyon, si w prepare, n ap fè l ansanm. Trè byen. Ok, pòte w byen. Ok, nou di mèsi. Nou di mèsi anpil. Ok. Bon, li fè 4 minit aprè minui. Donk, nou konnen depi l minui, mwen menm, se la m kanpe. Ebyen, m ap di nou tout mèsi pou patisipasyon nou. Ankò yn fwa de pli, m di nou Joyeux Noël. Mwen di nou bòn ane. Petit.